Se sa l ye. Èske n anfòm? Èske n alèz? Fanatik Disip yo, èske n la? Yè, mwen te pale nou de yon dosye ke m te gen pou m al verifye avèk manadjè Disip la. Nou genyen Elizabeth Paul. Kisa dosye a ye? Vandredi swa, Disip te jwe nan New Jersey. Premyeman, nou, Disip monte jwe depaman. M kwè Disip te gen 3 mizisyen ke yo pran, se New York yo pran yo. Dezyèm gitaris la, basis la, avè tanbou a. Se mizisyen Sexy Joe. Paske nan moman an la, sanble se Sexy Joe ki sanse mayestwo djaz la. Ebyen, Disip te moute konsa, Disip t ap jwe. E se te yon sware Loresèt Vokal, yon jèn djaz nan lakou New Jersey ki t ap jwe, epi Disip te envite yo. Sware sa, se te yon sware ki pa t fè twòp moun, men se yon jèn djaz ke l ye. Se sa ki t ap prale. Ebyen, Loresèt te fin jwe, an apre Disip t ap pral monte. Pou Disip te fè sèt pa l la, e ta pral gen yon aktivite ki ta pral deranje anpil moun andedan Disip. Sa gen plis pase 2 zan, pase 2 zan, 2 zan wi, 2 zan depi se Babou ki manadjè Disip. Kit nan bon tan, nan move moman pandan 2 zan sa yo, Babou toujou rete entak, Babou fè travay li. E, men vandredi swa, moun yo ta pral wè yon lòt bagay. Sa ki ta pral deranje anpil moun, se ke pandan djaz la ap jwe, Babou te moute sou stage la avèk boyfriend li, kote ke Babou t ap danse sou stage la avèk boyfriend li. E, t ap danse, pran plezi l sou stage djaz la. Bagay sa a te deranje mizisyen yo, e daprè enfòmasyon ke m gen, menm pè Gazman pa t kontan. Gazzy pa t kontan de aksyon an. Se ke se pa li pa t ka danse, men gen de bagay lè w ap fè yo, ou pa fè yo sou kare djaz la, sou stage djaz la, pandan tout moun ap gade. Ebyen, bagay sa te fè pale anpil. Mwen menm, lè m te tande enfòmasyon sa, m di, oh, bagay konsa, bon, daprè enfòmasyon ke yo di m, Babou te menm t ap bo tou. Genlè e pa sou stage la, pa konnen te gen bo ladan l. Se boyfriend li, e kanmenm, l ap pran plezi l. Ebyen, sa pa t fè ekip la kontan, paske ekip la estime si Babou te bezwen pran plezi l avèk boyfriend li, li te ka fè l atè, li te ka fè l nan yon VIP, nan yon kote rezève. Men etanke manadjè djaz la, li pa t tèlman bèl pou se sou stage la aksyon sa yo t ap dewoule. Apre sa, te gen ti pale anpil, lè djaz la rive nan otèl la, kote ke, bon, Gazzman pa t kontan, Gazzman kriye, Gazzman te trè emosyonèl apre bal la. Lè m rele Babou, m di Babou, men sa l ye, Babou di m wi. Babou di m sa te fèt. Babou di m li New Jersey, se la boyfriend li ye, li te gen, se New Jersey l fèt, li te gen fanmi l nan bal la, she was having a good time. Li di m rezon ki ta pral fè aksyon l lan deranje mesye yo, se paske yo pa t konn si te boyfriend li. Dèske mizisyen nan djaz la pa t konnen se boyfriend li, enben yo te fache, yo panse se kenenpòt random, se yon moun ke l te jwenn nan bal la, ke l t ap fè aktivite sa yo avè l la. E aprè bal la, li ta pral esplike, li ta pral fè mesye yo konnen se boyfriend li. Kanmenm, li ta pral vin wè li, si l pa t fè l sou stage la, li t ap pi bon. Men l di m, gen de bagay li oblije fè pou l mete boyfriend nan an konfyans. Paske bri ki gen nan lari a k ap sikile sou tout rezo, se ke Babou a Gazzman. E li menm li konnen l pa a Gazzman. Li gen boyfriend li, e boyfriend sa, se pa yon nouvo moun, se yon moun li te renmen deja, yo te pran yon ti break, then they link up, they link back up together. So, li di ke li, pou l moutre boyfriend nan ke li alèz, pou l mete l alèz, so li te oblije ap display that kind of affection towards him pou l fè l santi ke l alèz devan djaz la, devan pale anpil ki genyen de Gazzman yo, men mwen renmen avè w la, cheri n ap pran plezi nou, we having a good time, pandan Gazzman ap fè travay pa l, so bagay Gazzman nan, se pa, e pa vre! So, li di m se youn nan rezon ki ta pral fè sa fèt. Men l di m li te pale a mesye yo annapre. E kanmenm, ou konnen se gason, lè yo wè Babou anba yon lòt moun oubyen k ap pran plezi l avè yon lòt moun, li deranje yo. Men annapre, yo te vin konprann se boyfriend li. E sa pa pwoblèm. Mesye yo konprann. E moun ki te fache yo pa fache ankò. E men kanmenm, sa te kreye ti tansyon, sa te kreye, sa te boulvèse djaz la pandan wikenn nan. Men yo rezoud pwoblèm nan. Ebyen Babou di m ke li gen boyfriend li, li menm, e she's happily in love. E unfortunately sa te rive sou sèn nan, but li pa panse sa ap repete ankò. So. E sa l te. So enfòmasyon an verifye tou lè de bò, jan ke m te di nou. E kounya èske daprè nou menm, did she do something wrong? Was it wrong?